Mami Boy se bagay Sodòm e Gomò l ap regle. Se vre Win Christoo ou ka madivin, m pa gen pwoblèm avè w si w madivin. Men gen bagay fè yo a kontwòl pou repitasyon pitit ou. Al antre nan chawony Miami Boy ap fè a Win Christoo l pap itil ou nothing. Dayè w gen chanèl YouTube ou ki ba w kòb. Ou gen mari w ki son bòs. Ti nèg nwa w avè l ou fè pitit avè l la son bòs li ye. Ok. Djami pa kite w grangou. Eske se visye w visye konsa Win Christoo ki fè w pral pran 200 dola pa jou pou w ale nan Sky House. Bon Win Christoo, ale nan Sky House, ale Menm Sky House moun kòmantè yo. Ale nan Haitian Sodòm e Gomò m wè w. Win Christoo ale m wè w. Ale m wè w. Hein? Bèl ti pitit gason sa w gen yo pral kite kama dechè Miami. Kounye a w pral bwè nan menm bòl gode a Miami boy Win Christoo? Hein? Pou efò ou fè nan lavi w Win Christoo? Ou son timoun ki leve la m ap gade reyalite lavi w nan YouTube. Pou efò ou fè. Kounye a la ou okipe a ou pa tankou si w te tankou Ashbibi jounen jodi a w te ka gon nèg ki mete w nan prizon kisa w wè? Ou pa wè w marye a yon nèg li fout ou rezidans ou nan bouda w? San l pa maltrete w? Malgre l ap fè w fè ti jalouzi pou ti bouzen sou kote, chak ti bouzen sou kote l fè w fè jalouzi avè l ou pa sanble w taye yo? Se pa vre. Ou panse si w t on kokorat menm jan Ashbibi ou te ka fè sa? Chak bwè grenn Christoo sa bon m renmen l. Chak fanm Djami pa met anfas li, li pase anba l taye l. Epi fò w ba l respè paske l taye w tou. Depi Djami met ton anfas Win Christoo, Win Christoo taye w. E pa tifi, li pa nan rans non. Depi Djami mete l anfas ou l taye w. Ou konprann? Kounye a Win Christoo pral desann valè w nan salte sa la.